Mesdames et messieurs, bonsoir. Byenvni sou platfòm Nou Focus Télévision en ligne. Aswè a s on plezi pou n avèk ou, pou n prezante ou emisyon pa w la, Noir sur Blanc. Nou gen yon envite avèk nou aswè a, ki se yon envite espesyal. Li fè pale anpil de li nan sosyete an, nan kominote an. Pou sèten, s on ewo, pou sèten, s on mizisyen, s on atis, men aswè a nou genyen l avèk nou, li pral pale plis de karyè li, ou dimwens de moun li ye a. Richard, byenvni sou Noir sur Blanc. S on plezi pou n genyen ou avèk nou aswè a. Ok, mèsi anpil Jerry, mèsi anpil ak tout staff emisyon Noir sur Blanc. E se yon gran plezi pou mwen du fait ke nou te rele m, nou te envite mwen aswè a nan emisyon sa a ki si ekoute e si swiv. Mwen santi mwen vrèman, vrèman emu du fait ke mwen la avè nou jodi a pou nou detaye kèk ti detay. E sa fè n plezi tou pou n tande sa. Richard, di nou non, poukisa yo di ou s on ewo? Eksplike nou plis, an plis detay. Èske m mèt pran yon kou depi kounya a? Pa gen pwoblèm monchè. Diven an se pou ou li ye. Se ki diven n ap bwè la? N ap bwè diven Menyan. Bon bagay. Ah, dja, depi se Menyan, m pral sou talè konsa la. Mwen di m ap pran yon kou diven dabò, se paske se yon sijè m pa tèlman renmen pale sou li. Sijè ewo a, sitou lè moun yo rele m ewo. Paske mwen pa tèlman viv, m pa byen viv moman sa yo. E se son de moman ke mwen gen nan may mwen, pafwa m gen nan lespri mwen ki fè mwen tris. Sa fè m pa tèlman retwouve mwen de mo ewo a. Men ou konnen, moun yo rele m ewo, se pou sa w konnen ki te pase e novanm 2017 lan ke mwen desann yon bis. Se lè sa m kòman m ap mache de yon a yon kafou a yon lòt, paske nan pwochen kafou an, edifis lan ye, kote m pral kay Frantz lan, epi pandan m ap mache konsa, m wè yon plizyè, nenpòt 3 Ayisyen, si m te ka di, bon, m pa vle di se Ayisyen, men e te moun nwa, ki t ap kouri vin anfas mwen, epi sa te vrèman preokipe mwen, m ap di, poukisa moun sa ap kouri avèk vizaj de, m te kab di sa, de preokipasyon, epi sa te dja, sa te, e kòman m te kab di sa, atire atansyon mwen, epi mwen wè yo antre nan yon estasyonamiento, nan yon parking. Lè m rive devan parking nan tou, m kanpe, m voye je m, lè m gade m wè gen plizyè moun anndan parking nan k ap fè de seri de bri, k ap rele, non, pa lage kò w anba, lavi a pa jan w panse a, lavi a gen anpil revè ladan l, demen si Dye vle kapab yon lòt jan, pa tiye tèt ou. Kounye a, mwen antre pou m al gade pou ki rezon. E lè m rive vrèman, mwen leve tèt mwen anlè a, menm jan tout moun ap gade m, m wè fi a anlè a, nan fenèt la, epi l ap di de seri de pawòl de detrès, de seri de pawòl ke kòmsi moun nan pa anvi viv toujou. E vizaj li te eksplike tou. Vizaj li moutre se yon moun se segond l ap tann pou l lage kò l anba. Kounye a, mwen menm, mwen gentan wè la gen yon aksyon k pral pase. M di m p ap pèdi aksyon sa. Kòm toutan moun toujou ap eseye kreye, eseye genyen yon bagay nan telefòn yo. M rale telefòn mwen pou m al grave aksyon an, epi menm moman an, gen yon bagay ki monte, yon flach ki monte nan lespri m. Richard, nou rive nan moman pou n pran yon poz. N ap pran yon poz, n ap retounen toutalè. 1, Ou poko janm ka jwenn yon moun fokis sou ou pou l ba w sèvis ou bezwen an epi w rete tèt frèt? Ou anraje monchè! Ban m di w, rale telefòn ou rele oubyen ekri lan plis 56 9 90 44 50 22. Se Nou Focus Design Graphique et Multimédia li ye tonton! La w ap jwenn tout sèvis ou bezwen, foto maryaj, batèm, antèman, Non, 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 antèman pa ladann. Videyo mizikal, videyo sinematografik, kour metraj, dokimantè, piblisite, logo, flyers, banner, ak anpil lòt bagay ankò. Nou Focus, sueña contigo. Mèsi paske w te rete branche. Pa bliye w ap swiv Nwa sur Blanc e envite espesyal nou gen aswè a se Richard Joseph. Wi Richard. Wi, ke mwen raple m lè m t ap di ke m te pran telefòn mwen pou mwen al filme sa m wè k t ap pase a. Paske an reyalite nan, nou konnen nan dènye moman sa yo, se sa k alamòd, ke yon moun gen yon videyo e Yon videyo eksepsyonèl, si m te ka di l konsa. Yon videyo nou konnen ki pral atire atansyon a chak bagay ki pral pase nan vi reyèl la, reyèl la, nan reyalite a, yon moun wè l, li toujou anvi genyen l nan telefòn li. Alò, nan moman sa, se sa m te panse tou. M di, waw, m p ap pèdi imaj sa. Epi m rale telefòn mwen pou m al filme. Epi toudenkou, Toudenkou, kòmsi m ta di w se yon flach. M santi kòmsi yon bagay pase nan may mwen, nan lespri mwen. Ki di m, non Richard, nan moman sa ou pa ka ap filme. La fi sa bezwen moun ede l soti nan sa l ye a. Nou sipoze fè yon jan pou n ede fi an pou l pa reyisi fè sa l vle fè a. Se sa m sipoze fè. Menm moman m pran telefòn nan, m mete l nan pòch mwen epi kwè m te di w talè a, epi m mande moun yo èske nou kapab monte anlè a pou n al ouvè pòt lan pou n te wè si n te kapab rale li nan fenèt la kote l ye an. Moun yo te di mwen non, li pa posib paske yo fè l deja, pòt la pa t ouvri, pa ouvri, li take pa anndan. Lè sa m kòmsi m santi se yon, m ta di w se yon kout kouto yo ban mwen nan moman an paske pou mwen menm solisyon an te gentan sa. Ouvè pòt lan epi nou jwe plizoumwen sa n abitye konn wè nan televizyon yo, ki trik nou eseye jwe an silans tou sa epi pou n eseye rale fi a nan fenèt la. Men lè m tande n pa ka ouvè pòt la, E si w moun te la, w ap swiv wè fi sa pa manke plis ke 5 segond pou l lage kò l anba. M te gentan m te gentan wè m pral viv yon krim. Epi al final m di non, fò m fè yon jan. Epi m avanse anba chit lan, nan direksyon mwen wè fi a ka rive tonbe a, si l ta vin tonbe, pou mwen atrap li. Men kidonk, Pandan w ap fè tout refleksyon sa yo, èske pa t gen yon moun vrèman, lan moman an, ki t ap fè menm refleksyon avè w, ki ta di w, monchè, men sa nou pral fè, n ap met yon dra, n ap met yon, m pa konnen, yon eponj, yon bagay kèlkonk. E sèl ou menm lan moman an ki t ap reflechi pou sove vi dam nan? An reyalite, Jerry, Sa vrèman li difisil pou m konnen si te gen moun ki t ap panse a sa ofon. Men nan vi, kòman m te kab di sa, vizyèlman, tout mwen te wè tout moun t ap gad anlè, sa k gen telefòn nan men yo, avèk lòt ki gen k ap rele, k ap pale a fi an, pou di fi an, pa tiye tèt ou, pa lage kò w anba, gen anpil revè nan vi an, ou kapab wè demen regrèt, tou sa. Yon jan de bagay konsa, mwen pa ka, m pa ka raple w, m pa ka di w te gen. Tou senpleman, m raple m te gen yon moun ki reponn mwen ki di m, non, nou monte deja anlè a, pòt la pa ka ouvri, ki fè nou pa kapab al sove l anlè a. Ok, kidonk, e pandan w ap fè refleksyon sa a, denkou, dam nan lage kò l. Non, pandan m gentan anba fi a. Refleksyon an p fè l lontan, lè dam nan lage kò l la. Mwen menm, mwen gentan anba dirèkteman anba fi a, depi fi a tonbe, l ap tonbe nan ponyèt mwen. Mwen gentan avanse kèlke segond avan fi a, pou m di w byen se nan videyo a m vin wè ke fi a, se nan pil mouvman de detrès li yo, li vin pèdi kontwòl li, nan tout mouvman de detrès li yo, li vin pèdi kontwòl li nan fenèt la. Epi ki fè pye l genlè chape sou ti zèl beton bò fenèt la l te kanpe a, epi l vin tonbe. Pandan l tonbe, tout sa m wè nan videyo an, men lè m t anba m pa t wè yo. Lè l pral tonbe konsa, pye l chape, li voup, li kenbe fenèt la ak de ponyèt li. Men ou konnen, moun nan laj sa yo, ou pa fè, ou pa fè spò, tou sa, li pa, li vin pa gen fòs pou l kenbe kò l nan ponyèt li. Kidonk, ki laj dam nan te ka gen konsa? Yon pèsonaj aje? An reyalite, pou mwen menm, li te nan 40, li pral nan 50. Ok, ok. Ok? Epi, li vin chape, lè l kenbe fenèt la, li pa ka kenbe ankò, pandan 3, 4 segonn, m kwè l kenbe a fenèt la, epi ponyèt la, li vin, la, kòmsi li vin nan dènyè segonn, li vin anvi pa tiye tèt li ankò. Yeah. Lè pye l chape an, ou konprann sa m di w la? Men mwen menm anba a, mwen pa wè sa yo. Se aprè m vin wè nan videyo. Mwen menm anba a, m tou senpleman wè fi a ki ap fè tout mouvman yo epi al final, m wè l ap vin jwenn mwen. Epi nan moman an kwè jan m te di l, mwen di, Richard, konsantre w, konsantre w. Epi lè m gade m wè fi a tonbe sou mwen, epi tout kò m vire nèt. Tout jenou mwen, senti m, ponyèt mwen, tout vire. Lè fi a desann sou ponyèt mwen an epi m tonbe. Lè fi an tonbe, epi, e lè sa a ou rann ou kont ke fi an mouri oubyen? Fi an te mouri toutswit oubyen? Pou mwen menm, m pa ka di l te mouri. M sonje tou senpleman fi a pa t ap respire. M gade bò kote m nan, m wè fi a, li gen kim k ap sot nan bouch li, li gen san k ap sot nan nen l. Epi mwen menm, m te santi m vrèman dezole, paske mwen panse m t ap fè yon bagay, epi al final, anfen mwen wè l pa reyisi sa m te vle fè a. Toudenkou, men nan moman sa a gen moun ki kouri ap vini jwenn mwen pou ap remèsye mwen ke gade sa w fè, ou manke tiye tèt ou pou sove yon moun. Men vrè remèsiman se aprè kèlke minit fi a vin bay yon bouf de respirasyon bò kote m nan byen fò. Epi lè sa m rann kont l ap respire. Epi lè sa moun yo di m. Epi lè sa, èske polisye te gentan rive, bon, ponpye, potko gen bagay sa yo? Non, se lè yo fin rann kont fi a pa mouri, l ap respire, epi yo kouri rele anbilans. Kidonk, si m byen konprann, tout lè dam nan koke lan fenèt lan pou al lage tèt li an, moun yo pa rele polis? Oubyen yo te gentan rele polis, polis poko rive? Selon mwen menm, non. Yo pa t panse a bagay sa a, selon mwen menm. M pa konn konbyen tan l gen nan fenèt la, paske m vin jwenn li nan fenèt la. Men de distans mwen rive pou m wè l nan fenèt la avèk pou l lage kò l anba a, m te ka di yon 4, 5 minit yo konsa ki pase. Nonb de tan ke moun yo ap grita, ap kriye, ap fè bri, ap di l pa lage kò l. A distans mwen menm, mwen pran desizyon, m kite telefòn mwen, m pran desizyon, m al avanse pou mwen atrap li an, e yon 4, 5 minit. Ok. M pa konnen si. Kounye a la, polis vin rive, lè w resevwa dam nan, dam nan pa mouri, polis vin rive, ponpye vin rive. Ponpye vini, epi mwen menm kòm mwen te gen rive yon moman, lè polis vin vini, lè ponpye di vin vini, Mwen leve, m te gentan fè yon 4 minit ou 5 minit chita atè a. Men lè sa w rann ou kont ke ou gen yon pakèt pati nan kò w ki fraktire, oubyen? Wi, se sa, mwen, lè m lè m leve a m santi kò m yon jan ap fè m mal, men m bwete kanmenm. Kòm Ayisyen nou, jèn Ayisyen, nou toujou ap jwe foutbòl, nou konn pran kou nan kò nou. Ou panse sèlman M panse se yon sèl bagay konsa, epi distans pou anbilans vin vini an, paske depi avan yo vini an m leve. Lè anbilans vin vini, epi mwen menm, Mwen vin ap fon, mwen te kanpe kèlke, yon 4 mèt konsa, ou 3 mèt de fi an, epi lè sa m vin ap avanse, m te apiye nan yon mi, kounye a m vin ap avanse pou m wè fi a y ap leve atè a. Lè sa m fon pa, nòmal, menm jan m te fè lè m te sot atè a, pou m al kanpe nan mi an. Epi m annik fè pa, Pye m pa ka kenbe kò m sot tonbe. E apati de la ou vin rann kont? Se la mwen vin rann kont ke ti sa m te santi a pa sa l te ye. San m ki genlè vin frèt tou sa. Epi m sot tonbe atè a. E lè sa ke tout moun vin raple yo tou ke se mwen menm ki sot ede fi a, ki sot eseye sove fi a. Epi la yo tou di anbilans lan fòk yo rele yon lòt anbilans. Epi yo rele yon lòt anbilans, yo vin leve m atè a, yo mennen m lopital. Ok, kidonk pakou sa a, eksplike nou pakou sa a. Lè anbilans lan pran ou, li rive lopital la avè w, kijan sa te ye? Lè w rive, èske yo te resevwa w tankou yon moun nòmal, yon moun, yon pasyan nòmal, oudimwens èske te gen yon moun ki te gentan anonse, ki te gentan di ke mesye sa a se yon ewo li ye, li sot sove yon vi yon moun? Jerry, an reyalite nouvèl la potko gaye. Nouvèl la potko gaye, lè m rive lopital lan, e y annik depoze mwen nan ijans, epi moun yo vini, yo revize mwen, yo met radyogra, yo fè m radyografi, epi yo mete aparèy nan pye m, epi yo voye m al peye. Pa t gen moun ki te okouran, ni anplwaye, ni pasyan ki t anndan yo, ni vizitè, pa t gen moun ki te okouran de anyen. Kidonk, ou sot sove yon vi yon moun, epi Lè w rive lopital la, Wè, yo te voye m. Yo voye w al peye ak kòb nan pòch ou? Wè, yo voye m al peye, bon. Kanmenm, se te kòb pòch mwen, e paske se te kòb mwen l te ye, men an reyalite, se te, m te peye sou talketa, sou kat, kat travay mwen, men ki pa t anpil kòb an reyalite, paske ou konnen lè w ap travay isit, e ou gen asirans, li pa t sòti anpil kòb. Men kanmenm sa te frape m, paske mwen panse omwen ta sipoze ke Lapoula yo banm sèvis mwen gratis men se an aprè map vin pran lojik la tou ke yo pat okouran, yo pat gentan okouran. Wi paske viw, e prèske viw ou sot bay wi Richard pou yon moun. Nan moman sa. Paske yon moun ap sot nan setyèm etaj pa vre? Wè, nevyèm. Nevyèm etaj, lap tonbe, ou ale ou atrap moun nan. E an reyalite se a sa m t ap panse nan moman an. Nan moman an se a sa m t ap panse ki fè m te vrèman an kòlè lè m wè yo voye m al peye. Mwen menm m te pale, m raple m te pale, m te di moun yo nan kès la ke nou pa konn sa m sot fè la a, s on moun wi m sot sove la a, m sot paske bagay la pa t yon grandyoz nan may mwen non, men nan moman ke m wè y ap fè m peye lajan, kounya m kòmanse ap eksplike sa k sot la, kounya moun yo. Monchè, èske ou pa janm kwaze a dam nan ankò? Ou te fin sove an? Alò, pou m di w byen, Jerry, se pati sa menm ki pi tris pou mwen menm nan istwa sa. E fi an pou mwen menm, fi an te twò prè, fanmi fi an te twò prè kay kote m te rete, kay Frantz lan nan moman aksidan an fin pase a, oubyen evènman an fin pase a. M te tou rete yon 3, 4 jou kay Frantz lan, paske se la m te al lopital tou prè a, a 2 kafou. Aprè m sot lopital, m tou fè yon rete nan lè a, sitou se la pil chèn televizyon yo te gentan konnen m ye, y ap vin swiv mwen 24 sou 24, vin mande m entèvyou. Alò, sètadi mwen wè m tèlman prè kay dam nan, nan fenèt mwen m ap gade edifis kay dam nan, se la pitit li, yo fè m konnen rete, pitit pitit li, nyès, neve, tou sa. Pou m wè m pa gen youn nan moun sa yo ki te janm desann pran asansè nan edifis kote yo ye a, pou yo jis janbe anviwon, mache anviwon 50 a 100 mèt pou yo vin nan edifis kote m ye a, yo monte asansè a pou yo vin jis prezante m kontantman yo difèt ke mwen rive fè aksyon sa a, ke matant yo, akoz de sa, matant yo pa mouri, grann yo pa mouri. Talè, Richard, talè, talè, talè. Kidonk, ou vle fè m konprann ke lè w fin sove dam nan, ou fin prèske sanse bay vi w pou dam nan, ou pa jwenn ankenn moun, menm dam nan, oudimwens yon fanmi dam nan, yon pwòch dam nan, ki vin di w, monchè, mèsi lefètke ou te sove vi dam nan? Jerry, jiskaprezan la, m ap sot deyò a la, m ap kwaze ak pitit gason dam nan ke m aprann li t ap viv ansanm ak pitit gason l avèk madanm pitit gason an, avèk pitit li, pitit pitit li genyen, tou sa. M ap kwaze ak moun sa yo deyò a, m p ap konn si se yo. Pa gen yon moun ki gen lyen familyal avèk dam nan ki te janm monte anlè a, tou prè m nan, kote m ye a, pou yo jis vin di m mèsi. E pa mèsi a m ap chèche. Se tou senpleman m atann a sa ke m sot fè yon aksyon ki sove vi yon moun, ebyen se pli, pa gen anyen ki pi lojik ke sa. Ke w ap jwenn fanmi moun nan k ap pede vin di w mèsi pou sa w fè a. Paske si w pa t fè l, matant mwen t ap mouri, grann mwen t ap mouri, m pa konnen sè mwen t ap mouri, manman m t ap mouri. Kounye a akoz de ou menm, li pa mouri, li vivan. Sètadi, men m pa t janm jwenn yo. Kounye a, kisa, ki dediksyon m fè? Dam sa se te yon pwoblèm li te ye pou fanmi an. Olye de kontan, fanmi an regrèt ke prezans mwen, mwen te la. Regrèt ke mwen te fè aksyon an. Paske moun sa ki ta pral tiye tèt yo a, se yon, se, e sove yo t ap sove de absans moun sa. Se kontan, se lajwa ki ta pral tonbe nan fanmi sa. Si dam sa te rive mouri vre. Ban m poze yon kesyon. Lè w fin fè aksyon sa a, ki moun ki te kontakte w, ki moun ki te rantre an kontak avè w pou te plizoumwen pale oudimwens pou mande w egzakteman kisa ou bezwen nan moman an, kisa k te pase, kijan w te santi w, kijan w te ye? Pa t gen yon moun ki te rele w pou te poze w kesyon sa a? M te resevwa anpil, anpil apèl. Apèl anonim, moun mwen pa rekonèt, tou sa, anpil, anpil chilyen, anpil chilyen te rele mwen e ap eseye remèsye m de sa m fè a, gen ki di yo deside pou yo ede mwen, ou konprann, nan fason yo kapab, men lè m vin dekouvri se pa èd ki tèlman, ke m te kapab di ke de gran valè vrèman, se son de bagay ke m ka rezoud pou kont mwen. M jis te di yo pa fatige yo ke m byen kontan de apèl la men nou pa byen fatige nou, nenpòt bagay m ap fè nou konnen tou sa. Avèk Falca, yon gran milyonè ke tout moun konnen nan Chili ki te ban mwen 2 milyon de pèso, ki te depoze 2 milyon de pèso pou mwen sou kont mwen, alò, ki te voye m al touche yon chèk, prefere m di sa. Epi se sa, epi. Kòb sa tout moun konn kote l pase, nou pa bezwen vin ouvè ang sa. Men si se pou apèl, wi m te resevwa anpil apèl. Men yo fè n konnen ke prezidan an te resevwa w tou la lan palè nasyonal la. Wi, sa se yon lòt istwa. Pandan m te nan Chilevizyon, nan matinal Chilevizyon, m te resevwa yon apèl de yon sòt de reprezantan de la près de la Moneda. ki te di mwen prezidant lan ta renmen rankontre avè m demen a dizè, epi m te di l wi, epi pou mwen nan moman sa tout bagay te pa t anyen, pa t grandyoz. Tèlman m te wè moun ap chèche jwenn avè m, moun ap kòmsi jwenn avè m se te yon pil bagay pou moun yo, de seri de jounalis ke m konn ap wè nan televizyon, m pa rekonèt byen, m konn ap wè yo, ki ap fè fas avè m, k ap sipliye m pou m ba yo yon entèvyou. Sètadi, atann de seri de apèl kwè Falca, tankou prezidan lan, tankou Don Francisco, m resevwa apèl pou m te patisipe nan moman sa, se te desanm, li ta pral antre, ta pral genyen emisyon bagay Don Francisco toujou fè a, m bliye non l wi, Teleton. Yo te envite m ladan l, jis sipèvizè m pa t asepte ban m jou a, epi m pa t ale vre. M pa t ale, paske nan moman an tèlman pa t gen anyen ki te grandyoz pou mwen, m pa menm rann kont Don Francisco envite m nan Teletong, epi m deside pa ale, jis paske m te dja, kòman m te ka di sa, fatige avèk pil apèl sa yo, san m pa rann kont ke Don Francisco se Don Francisco. M pa t sipoze pa ale. Kanmenm, Richard, ou resevwa yon apèl de la part de la présidente de la République, se quelque chose kanmenm. Wè, men. M panse ke. Mwen te kwè m vin rann kont se quelque chose, se aprè dè mwa, pou m pa di dè zane, m vin rann kont. Men nan moman an vrèman, nivo m te kab di w, enpòtans sa te genyen an, m pa t wè l pase sa. M te jis, wi, prezidan lan, ah, vrèman, prezidan lan, ah, ok. Oh, non, m pa gen dwa pale avè l. Men m pa rann kont li. E menm jan, nan moman m t ap atrap fi a, m pa t atann, m pa t rann kont ke m te ka tiye tèt mwen. Paske si fi a te tonbe sou kou m, e menm jan, m pa rann kont ke se te yon. Kisa prezidan tan te di w alò? Oh, nou te pale de tout et de rien. Nada, Men a kisa w te sòti an reyalite? Ou pa t sòti a anyen? Paske gen de rimè ki di ke yo ba w nasyonalite, yo ba w paspò. Premyèman, pou yo ta ban m, fò yo ta dabò yo mande m si m bezwen l. Nan moman sa yo, bagay sa yo pa t nan lespri m, m te menm konn wè de. Dans aucun cas, yo pa t poze w kesyon sa? Non, yo pa t ofri m anyen. Sa yo rele le mo Men poukisa ou te, kisa ou te di ou menm lè nan envitasyon an? Mwen te kwè e jis pou fè la politik. Pou fè showbiz? Pou fè showbiz, ou konprann sa m di w la. Kòm le grand Falca antre nan dosye a, tout laprès antre nan dosye a, ebyen la prezidans antre tou. Men mwen menm ki te manke, manke viv, ou kwè yo renmen di l. Mwen pa, m pa t ouvè parantèz, ou wè sa m di w la, m pa t ouvè parantèz pou mwen te, pou m te ka wè si m te ka eksplwate yon bagay. Petèt e tann yo t ap tann mwen menm ki ouvè parantèz la, men m pa t ouvri li. Epi nou te pale, jan m di w la, de la culture haïtienne, se, kòman ye, de la littérature, literati m t al fè avèk. Monchè, antouka, m ap di w ke, sensèman, ou s on gran òm, e ke e pa tout moun kòmsi k ap gen kran pou yo fè sa ou fè an, pou yo kòmsi, paske sa w fè an, an reyalite, kanpe anba yon edifis ap tann yon moun sot tonbe, ou te gen dwa pèdi vi pa w. Ou wè sa m di w lan? Kidonk, se kòmsi ou fè bagay la san ke w pa menm reflechi avèk konsekans ki gen an retou yo. Monchè, sensèman, m felisite w pou kouraj ou. Bon, m pa kwè gen, m pa gen, pa gen anpil bay vi w, bay vi w pou yon moun ke w pa menm konnen, sa se deja quelque chose ki vrèman inexplikab. Mwen menm tou m pa ka eksplike l. E sa fè prefere nou kite l la kote l ye a. Apa de Héros Richard Joseph ye, li se yon atis, li chante. Aswè a, se yon plezi tou Richard pou n ka pale de dènye mizik videyo ke w genyen kounye a la, ke w pral sòti trè trè byento. Nou ta renmen fon ti pale de, alò, nou ta renmen ou menm ou fon ti eksplike ki sa t vin rale w lan mond mizikal la. Piske n konnen oparavan, Se te an teyat, se plis teyat m te konn fè. Alò bagay ke nou toujou konnen m te konn fè an Ayiti, e de se teyat angaje. Men sa k fè m tonbe nan mizik, M pa menm vle di mizik paske an reyalite ti mesye yo rele m atis la, ou konprann, men m pa m poko retwouve m vre antanke mizisyen ou chantè, ou konprann. Se tou senpleman se yon tèks m te ekri, m ekri tèks lan dènyeman sa, sa ka gen kèlke mwa, e yon tèks m te kab di yon tèks angaje, kòm lè m te Ayiti, m te toujou konn renmen fè l, ekri yon pwezi, epi m ap imajine m mwen menm ki sou yon sèn, kòm sa te fè lontan m pa kanpe sou yon sèn pou m ap di tèks, epi m jis ekri l, epi m di, a bon, nenpòt lè m a di l yon lè. Epi lè m ap swiv, mwen wè m pa janm jwenn yon pwogram ki gen tandans de literati, tou sa, literè, pou yo ta envite mwen nan tout ti aktivite sosyo-kiltirèl k ap fèt la nan kominote a. M di, bon, ban m pran tèks sa, m mete la, tankou yon rap. Depi lontan m renmen rap tankou rap ayisyen. E m renmen rap ki gen de seri de tèks tankou, imajine w, BIC, Blaze One, de seri de tèks ki vrèman frapan. Epi m di, bon, m ap fè mizik lan. M ap pran tèks sa, m mete l nan yon stil rap. M ap rape l. M pa konn si m se rapè, men m pral rape l. Epi se sa, m rele yon beatmaker ayisyen ki isit Chili. Li fè yon beat pou mwen, epi m di l m bezwen met vwa sou li, epi m al met vwa, epi aprè, m wè anpil moun felisite m. Yo di, atis ou te ye la, m pa t konnen ou konnen. Nèg, yon ti jan ranje kò l yon jan, men tann dat m ap rap lontan, sèlman m pa t gen tan, ou konn sa m di w lan, rapè a kanpe la. Epi, vwala, se konsa atis la tonbe sou mwen, epi mwen retwouve m ladan l. Mwen retwouve m, e mwen te kwè m ap kontinye, paske mwen jwenn ni tankou yon twou, yon espas pou mwen libere lespri mwen. Atis angaje. Poukisa se chemen sa a ou chwazi? Paske m tande mizik lan, m wè mizik lan, m santi e pwen w ap tire nan mizik lan. Pou ki rezon se mizik sa? Paske gen plizyè tandans, ou pa chwazi lòt tandans yo, se tandans sa ke ou menm ou chwazi pèsonèlman. Poukisa? Ou pran ti menyan. Fò n pran ti menyan. Pou m di w byen, depi m Ayiti, kòm ou te toujou konnen l, m te toujou nan teyat. E ki tèks nou te toujou ap prezante? Se son de tèks angaje. E m te retwouve m ladan l paske mwen te toujou jwenn li kòm yon fason pou m eksprime m de sa m wè k ap pase nan peyi m. De yon fason atistik. Epi, lè m vin fin fè mizik lan, mwen mete l sou rap, sou mouvman rap la, nan stil rap la, li tou rete kòmsi m te kab di w yon mizik angaje. Men se pa atravè mizik sa a mwen vin angaje. Oke? Mwen te gentan yon dizè angaje. Paske m te m patisipe nan Enarts, nan yon twoup ki te nan Enarts, ki te rele Tèt. Ke nou te genyen metè an sèn mwen ki se Damy Jean Kelly, anpil ansyen Enarts kapab konnen Damy Jean Kelly, yon tèt, ti tèt chòv, menm jan avèk prezantatè Jerry, yon nèg ki fò anpil, li te pran 10 zòm nwa de Dièvillers, li pwodui li tankou yon film sou sèn. 2 zè de tan. Tèlman te gen de tou e tou nan prezantasyon sa. Se depi la a, mwen kòmanse ap retwouve m nan tandans angaje a. Menm ke depa lan se pa la. Depa a se apati de yon twoup ke nou te genyen bò lakay nou, yon ti twoup pou nou fè literati, gwoup literè, epi nou kòmanse ap fè teyat ladan l, epi tout teyat rizib nou fè tankou Tonton Bicha, Jesifra pou fè piblik la byen, nou pa retwouve nou ke lè nou fè prezantasyon angaje yo. Epi nou te vin fè yon twoup ki rele Arès, Assemblée des Rescapés de la Scène. Se depi la m kòmanse avèk angaje a. Epi pou jiskaprezan la, pa gon lè m ap di yon bagay m pa wè ke se sa ki ap fè m mal la m plis anvi di. Si sa k enpoze m viv la. Verite moun pa vle di an. Verite anpil moun pè an. Paske gen anpil moun pè ki konnen l. Men y ap panse avèk fiti yo, ke m pa gen pwoblèm avè yo. Paske ondirè jan m santi m nan, mwen e pa, se pa yon bagay mwen chwazi. Se wè m wè m santi m konsa paske m konnen gen danje ladan l. Richard, Dwèt sou li. Sa se tit mizik, videoklip ke ou gen pou lage trè pwochènman. Gras a tout òganizasyon Nou Fokis lan. Men èske ou pa pè lè w al mande viza, selon tout sa w di nan mizik lan, ou pa pè pou yo pa ba w yon refi? Ah Jerry monchè, w ap fè m ri, w ap fè m ri paske premyèman, E jan w di l la, jan w lage l la, pa lage l konsa. Lè m pral mande viza, men kòmsi se yon, se yon, kòm di, se yon pasaj oblije li ye pou yon, pou yon èt imen oubyen pou yon Ayisyen, se yon pasaj oblije nan vi li, fòk li al mande viza ameriken. Bueno, m pa konnen, m pa konnen si w konnen, si w aprann ke m gen m mande viza ameriken, men jiskaprezan, Jerry, m poko gen pwojè sa nan may mwen. E sa se 1. Epi tou, m pa wè pou ki rezon pou m ta pè. Mwen pa di anyen mal avè kont ameriken. M pa di anyen mal, tou senpleman. M di fò n idantifye enmi an, lonje dwèt sou enmi an, si nou konnen l. Poukisa nou pa vle lonje dwèt sou li, pou tout moun konnen l, pou tout moun kapab fè analiz pa yo, pou yo wè èske se enmi an vre. Se jis mete l an kesyon. Mete l an kesyon, depi w mete l an kesyon, kounye a pral gen deba. Depi gen deba, gen refleksyon ki pral fèt, epi pou nou dekouvri vrèman ki kote nou ye, kiyès ki kanpe anfas nou, kiyès ki zanmi nou, kiyès ki pa zanmi nou. Men, m pa wè rezon la m pral oblije pè. M pa di anyen ki terib, tou senpleman. Tout moun konnen, nou gen de se anviwon 4 a 5 a 6 peyi ki fòme yon tèt, yon gwoup ki rele Core Group, pou ede oubyen pou òganize oubyen pou planifye oubyen pou mete Ayiti sou vwa de devlopman. Peyi, gwoup sa a, anviwon 5 si m pa raple m ou 6, se son des grandes puissances du monde. Men sa fè wont, nou gen anviwon 5 a 6 peyi ki gwoupe tèt yo ansanm, ki rele yo tèt Core Group, pou yo mete Ayiti sou wout devlopman. Epi Ayiti e bak l ap fè. Nou pa wè li te, li, li yon ti jan, li pa lojik pou tra, pou, pou travay, pou pwoblèm sa a twòp pou de se de gran peyi nan mond lan ki deside, paske yo pa kòmsi yo wè yo la, non, yo deside, yo gwoupe tèt yo, yo di bon, ann al fè sa. Epi malgre sa, gade kote Ayiti ye, se prezidan k ap mouri, pèsòn pa konn kòman l mouri, se, se zam k ap rantre, kouzen, e bon zanmi nou, bon vwazen nou pa gen mwayen teknolojik pou l dekouvri zam k anndan kay, e konntenè k ap antre. Se nou menm pou chans, yon lè nou fè yon kout filè, pou chans nou dekouvri yon konntenè genyen de seri de kagezon zam tou nèf, dènye kri. Pou chans wi. Men san konte konbyen k antre n pa konnen, men lè y ap soti sou pò peyi zanmi nou yo, yo pa gen teknoloji, yo pa konn sa. Ok, m konprann. Non, non, e pa fòt yo, fò di l klè, yo pa gen nivo teknoloji, nou menm nou gen plis mwayen teknolojik ki fè sou chak 10 ki pase nou dekouvri youn, men yo menm nou pa ka lage koulpabilite a sou yo, yo pa gen mwayen teknolojik pou yo wè zam ki anndan konntenè yo, e pa fòt yo. M panse se tou le kontrè. Ok, sou ki pwochen pwojè ke w ap travay la? E alò se sa, e se dwèt sou li nou deja fini videyo a deja e nou ap tann lansman videyo a nan petèt semèn pwochèn nan epi nou genyen deja yon mizik ki ki rele Endinyasyon ke ki sou YouTube la deja men mwen fè yon remix avè li, m fè yon remix sou li epi mizik sa remix la m pi retwouve m nan remix la. Se mizik sa m pral eseye kontakte avèk ti mesye Nou Focus yo ankò pou m wè si m te kapab fè yon lòt videyo avèk mizik sa, yon videyo pou mizik sa, paske mizik sa m retwouve m ladan l anpil tou, e se yon mizik vrèman ki gen anpil reyalite peyi a ladan l. Ok. Richard, ki dènye mo ke w ta renmen pataje avèk telespektatè, fanatik Nou Focus yo, fanatik Noir sur Blanc yo, k ap gade w lan moman sa a? E ki dènye mo m te kapab pote pou tout moun sa yo, tout fanatik sa yo, e espesyalman fanatik Richard Joseph yo, m ap di yo kenbe rèd pa moli, epi ann eseye valorize sa ki gen valè, paske nou gen de seri de moun nan peyi a toujou ki kwè nan peyi a, Moun sa yo ann eseye valorize yo, ann eseye ba yo love. E pa egzanp, m pa konn si pwodiksyon an ap asepte m site kèk non. Pa egzanp, Anbasadè Marly, nou genyen Toya, nou gen Frè Luckson, de seri de moun konsa. K ap fè yon travay. Se lè yo lage yon ti bout videyo ou konnen yo. K ap fè yon travay ekstwòdinè tou nan kominote a. Ou pa jwenn okenn, ou pa jwenn okenn moun ki gen vwa vre, ki, ki fè, ki, ki ap ekspoze moun sa yo pou moutre nou, pou moutre jenès la, Men gen travay pozitif ke nou kapab fè nan laj jèn nou. Nou pa sipoze sèlman ap bwase ren nou sou sèn sèlman. Pa genyen jan de travay sa yo k ap fèt pou valorize moun. Alò se sa m ta renmen di, ann valorize sa ki gen, ki vo lapèn. E si yon moun ta vle swiv ou, li ta vle al gade videyo w, kibò, bay direksyon an l ap jwenn ou? N ap jwenn mizik yo sou iTunes, n ap jwenn yo sou YouTube, sou YouTube Richard Joseph, n ap annik tape Richard Joseph, n ap jwenn tout piblikasyon m yo. E sou Instagram, Richie Vic, Richie Vic 17, la n ap jwenn tout piblikasyon m yo tou. Ebyen se sa, e kontinye chèche mwen epi m ap kontinye fè piblikasyon pozitif pou nou. Richard Joseph, se te yon plezi pou n gen ou avèk nou sou plato Nou Focus lan, espesyalman lan emisyon Noir sur Blanc. E sa fè n plezi anpil le fèt ke ou te reponn avèk apèl nou. Tout plezi a se pou mwen, Jerry, ou pa benyen fatige w. M gentan ap tann pwochen ane pwochèn petèt, m espere nou pap fè 365 jou eka pou nou rele m ankò, paske m ta renmen retounen sou platfòm sa a. Ok. An nou enjoy ansanm dènye videyo klip Richard Joseph, Dwèt sou li. Vibration Music. Vibration Music. G-Vibe on the beat. Hypocrites friendship. Nasty friendship. I don't wanna see your smile. Let me see better what you got in your heart for me. Friend like that, I don't want it. Smile like that, I don't want it. Help like that, I don't want it. Contract like that, I don't sign it. Who can say you know when you wanna put them on the rest? Who can say you know when you wanna give them stress? Who can say you know when you wanna let them free and say to be or not to be? Who can say you know when you help me doing that, doing this and killing me with your evil kiss? Who can say you know when your knees on my neck and say I'm guilty of my debt? Who can say you know when you want someone to be over, when you wanna make war? Nobody. Nobody. You know who I'm talking to? Nobody. To our best friend. Nobody. Yeah. Pi bon zanmi m se pi gwo enmi peyi m. Pou m panse ak avni m fòk mwen pa pè lonje dwèt sou li. Swa m mouri kri men m pap mouri toufe. Fòk peyi m lib pou l pran desizyon l vle. Dwèt sou li. Lonje dwèt ou, kot sa w pè fè a? Lonje dwèt sou li. Idantifye ènmi an, lonje l. Dwèt sou li. Lonje l byen long. Lonje dwèt sou li. Do you believe in those people? I don't believe in them. They are evils. That's hard. It's very hard for my country. My best friend is my country worst enemy. You give, you take, you keep, you change, you put, you move, you do everything you want in my country. Nobody can say you stop. Tu nous mens, tu nous trompes, tu nous voles, tu nous violes, tu nous piétines. Et avec l'arme à double tranchant de la diplomatie, tu te comportes comme notre meilleur ami. Cette situation de pauvreté et d'instabilité a été bien élaborée pour nous manipuler, pour nous faire croire qu'on est coupable. C'est vrai, beaucoup d'entre nous se laissent faire pour un visa, pour une carte grise ou un passeport. Beaucoup d'entre nous deviennent riches dans la corruption avec la protection du Core Group. Celui qui n'accepte pas cette offre, d'une façon ou d'une autre, sera mort. Ça, c'est une autre histoire qui monte à bord. Pi bon zanmi m se pi gwo enmi peyi m. Pou m panse ak avni m, fòk mwen pa pè lonje dwèt sou li. Swa m mouri kri, men m pap mouri toufe. Fòk peyi m lib pou l pran desizyon l vle. Dwèt sou li. Lonje dwèt ou, kot sa w pè fè a? Lonje dwèt sou li. Idantifye ènmi an, lonje l. Dwèt sou li. Lonje l byen long. Lonje dwèt sou li. Haiti best friend is the power in the world. Haiti's situation is the poorest in the world. There is no sense. Yeah, that's hard. That's very hard for my country. It's very sad. That's sad. So sad.